Hello, hello mes amours, kòman nou ye? Kòman nou ye? Eva rive lakay la mes amours, kòman nou ye? Kòman nou te pase semèn nou? Mwen espere ke nou anfòm, mwen menm bò kote pa m mwen anfòm gras Bondye, ok? Donk, jodi an mwen deside pataje ansanm avèk nou yon ti manje ke m pral fè, mwen di m ap filme tout manje a ansanm avèk nou pou nou kapab fè l ansanm avè m, paske mwen gen abitid sa. Pou moun ki konnen m trè trè byen yo, yo konnen m toujou renmen fè manje leswa. Donk, chak swa prèske mwen fè manje. Jodi a m ap fè manje a, lè m santi m nwi m pou kò m, m di a, m pral filme tout manje a pou m ap pale ansanm avèk nou toutotan m ap fè l. Ki manje m pral fè? Yon manje trè senp, yon bagay ke m renmen fè anpil. M panse tout moun fè l tou, chak moun gen fason pa yo ke yo fè l. Mwen menm se konsa m renmen fè l. Se pa pou di se nan rit ayisyen jan nou fè l la non, mwen menm m fè l nan rit pa m, ok. M fè l nan rit pa m, se yon ti makawoni ke m pral fè la, men m p ap gratine l, m ap jis fè ti makawoni an konsa, trè senp, trè senp, trè senp. Ok. Wi guys, e yon ti makawoni m pral fè. Men jis avan, silvouplè mes amours, ede m pataje videyo yo. Ede m pataje videyo yo. Envite yon zanmi, yon fanmi vin antre nan fanmi sa. Nou p ap regrèt. Nou konn sa l ye deja, nou p ap regrèt. Ede m pataje videyo m yo. Si gen yon moun ki fenk antre nan fanmi an tou, mwen di ou byenveni paske ou lakay ou. Ok, ou lakay ou. Ede m pataje videyo yo, mes amours. Ede m pataje videyo yo, ede m pataje yo pou m kapab jwenn plis moun e pou m kapab kontinye travay lan san dekourajman, ok? Donk, mwen panse n ap ede m, mwen konnen nou renmen m, mwen renmen nou anpil tou. Silvouplè, ede m kontinye fè travay lan pou m kapab avanse pi devan, paske san nou, mwen p ap kapab fè anyen, ok? M mande nou, silvouplè, n ap gade videyo yo, rete gade yo jiska lafen, pataje yo ansanm avèk zanmi, epi kite yon kòmantè dankourajman pou mwen. E si nou gen yon kritik n ap fè, n ap kite l anba nan seksyon kòmantè la pou mwen, pou m kapab resevwa l, pou m kapab wè, pou m kapab korije sa mwen gen pou m kapab korije yo. Donk, se pou nou m ap travay, se yon gwoup pa nou pou m kapab toujou travay. Mwen konnen gen yon pwovèb ki di, ouvrier travaille au goût du maître. Donk, si m ap travay, se pou nou m ap travay, donk, se fason nou vle pou m kapab travay lan, pou m kapab travay. Mwen pa ka travay nan gou pa m, se nan gou pa nou pou m travay, ok? Jan m di nou an, ann ale ansanm avèk mwen pou nou kapab fè ti makawoni sa nan fason m pral fè l la ansanm avè m. Mwen menm se nan sans sa m renmen fè l lè m fè l paske mwen renmen l anpil, mwen mete yon depoistwa de fason pa m, san m pa mete anpil, san m pa mete m piti tou. Donk nou pral wè sa m pral fè a, nou pral wè, nou pral wè e n ap renmen l. N ap renmen l, ok? Donk kisa m bezwen dirèkteman pou m kapab fè sa m pral fè an? Pi gwo bagay la m ap bezwen an ki se makawoni. M ap bezwen makawoni. Sa se yon makawoni. Ok. M ap òkide a. Òkide a. Òkide a. Sa se mak la. Ok. Farin nan tou. Men mak la paske lè m ap itilize bagay, mwen renmen itilize mak. E mak mwen renmen itilize yo, le pli souvan se mak entegral yo. Pafwa entegral yo konn pi chè, men mwen pi renmen entegral yo paske entegral yo pi bon. Ok, si yon moun w ap achte yo, m konseye w achte entegral yo paske entegral yo pi, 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 pi bon. Ok, sa se lèt entegral. Ok, sa se yon farin, menm mak ansanm avèk makawoni an. Poukisa m mete farin nan la, m ap gentan eksplike poukisa m mete l. Ok, ni lèt lan tou. Bechamèl lan, mwen menm mwen p ap fè bechamèl lan. Ok, mwen menm mwen mete l la pou si ta gen yon moun ki vle fè sa m ap fè an, ki pa genyen sa m pral itilize nan plas bechamèl lan, pou w kapab itilize farin, lèt epi yon ti bè. Si w vle w ka fri yon ti zonyon tou pou w kapab prepare sòs bechamèl la, ok? Donk, sa se bè. Bè sa se yon bè ki san sèl. San sèl. Bè sa ba w yon gou fwomaj lè w mete l nan manje. Li pa gen sèl ladan l. Sa se yon lòt bè ankò. Bè sa se yon bè ki gen sèl. Sa gen sèl, lòt lan pa gen sèl. Ok. Sa se salami. Si ou vle ou ka itilize yon ti salami pou kapab mete ladan. Si ou pa vle mete salami tou, ou kapab mete hotdog. Paske mwen m pral itilize yon ti hotdog pou mete ladan. Si ou vle ou ka mete janbon, si ou vle ou ka mete vyann moulen, si ou vle ou ka mete poul, si ou vle ou ka mete sa ou vle. Sa pral depan de gou ou, de chwa ou, ok? Sa se yon ti peti pwa mele ansanm avèk peti mayi. M pral mete brat sa. Li gen peti pwa avèk peti mayi an ladan. Ok? Engredyan kle ke m pral itilize pou m kapab fè l lan se creme de leite an brezilyen, creme de lait. Creme de leite. Ok? Se li m pral itilize nan plas bechamel lan pou m kapab fè manje ke mwen pral fè an nan gou pa m, nan jan ke m renmen l lan. Ok? Donk m pral fè makaroni an la timoun. Franchman m pa konn menm. Na sonje m te di nou. Na sonje m te di nou m ap fè makaroni an la. Mwen pa gen moun. Donk se nou menm ki fanmi m la, nou menm ki konpany m la, nou menm ki avè m la. Donk nou konnen m renmen pale. Ay, ok mes amours, kounye a kisa m pral fè? M pral demare ansanm avèk manje an. Premye bagay m ap fè, m ap pran dlo, m ap pran dlo pou m kapab, m ap pran dlo pou m kapab mete makaroni an chode. Ok, m ap mete makaroni an chode kòm premye bagay. M pral fè. Ok. Ok. M ap limen dife an. E pi, baw. Mwen mete dlo an, m ap mete yon ti sèl nan dlo an. Ok. Poukisa m mete ti kantite sèl sa nan dlo nwa m te mete an? Pou si mwen vle rense makaroni an pou li pa san sèl. Ok. Mwen mete yon ti sèl ki yon ti jan anpil. Prèske yon kiyè a soup. Pou li pa, pou si m ap rense makaroni an, pou li pa san sèl, pou sèl lan pa sòti ladan. Ok. Ok. M ap kouvri l. Ok. Mwen kouvri l, l ap bouyi. L ap bouyi la, m kite l kouvri. Li poko bouyi non. Jis kouvri l. O ka bouyi. Ok mes amours, se vre m di m ap pataje tout videyo ansanm avèk nou mezanmi. Men eta videyo sa pral long lan, mwen pap ka pataje tout ansanm avèk nou nèt. M ap retounen lè dlo an fin bouyi. M pral mete makaroni an, ok? Ok, la kòm nou ka remake, dife an vrèman cho. L ap bouyi, l ap bouyi, l ap bouyi, l ap bouyi, l ap bouyi. M ap kite l fin bouyi pou m kapab mete makaroni an ladan. Ok, mes amours? Donk, ann kite l bouyi. Apre pou nou mete makaroni an. Ok. Makaroni an. Ok. Kounye a mwen pral pran makawoni an pou mwen kapab mete l. Kòm konsiy timoun. Mes amours, mesye dam, medam, tout moun nèt. M konnen mesye yo fè manje, medam yo fè manje tou. Lè nou pral fè jan de manje sa yo, swa makawoni ou di mwen spaghetti, yo toujou mete tout bagay yo sou yo. Lòt bagay yo mete sou yo ankò, yo mete ki kantite tan spaghetti an ka pran pou li kapab kwit. Wè, e pou sa, makawoni an, yo di w li ka pran de 7 a 10 minit pou l kwit. Ok, de 7 a 10 minit. Si ou pral mete l gratine, mwen panse ou ka fè l fè 7 minit. Men si ou pap gratine l, lè ou mete l nan dlo an, ou ka fè l fè 10 minit. Ok? Ni spaghetti yo, ni tankou, bon m pran spaghetti. Pou m montre nou tou. Ni spaghetti. Ok, tankou sa se yon spaghetti. Ok? Men spaghetti an, w ap wè kantite, men. Sa make sen kolestewòl. Men sa ankò tou sen kolestewòl. Sa vle di yo pa gen kolestewòl nan yo. Ok? Spaghetti a, yo di w 9 minit. 9 minit pou spaghetti. Ok? Lè w ap fè yo, gen moun ki konn fè yo. Yo konn kraze, se pa paske moun nan pa konn fè sa l ap fè an. Men moun nan pa ekilibre tan l ap mete l bouyi an. Si l ap fè l fè 10 minit, si l ap fè l fè 15 minit, si l ap fè moun nan gen dwa mete l bouyi jis pou l kwit, epi moun nan pa gade tan an, epi li kraze. Donk, se pa paske moun nan pa konn fè sa l ap fè an, men se paske moun nan pa kwonometre kantite tan an l ap mete l fè an, li fè li kraze. Ok? Donk, spaghetti yo, lè n ap gade, toujou gade nan spaghetti yo, pou moun ki pa konn sa, toujou gade nan spaghetti yo, n ap wè ki kantite tan pou nou kapab mete yo fè. Ok? 9 minit, spaghetti an. Sa, ou ka mete l fè 7 a 10 minit. Tankou sa, m pral mete l fè 10 minit ap bouyi. Paske li pa genyen sa yo rele. Mwen p ap gratine l, wi, mwen p ap gratine l. Ok. Kounya la, e lè m fin ouvri l, mwen pral mete sa m ap mete an bouyi. Fò m di nou byen, mwen p ap mete tout. Mwen p ap mete tout rezon mwen pa renmen. Bagay sa yo renmen bay moun rebitan. Repi. Sa yo renmen bay moun rebitan. Ok? Lè w ap manje sa yo, ou santi se vre ou gen dwa renmen l, men ou pa ka manje anpil vrèman vre. E menm jan ak patat ansanm avèk lèt. Ou pa ka manje anpil vrèman vre. Bon, m ap mete demi nan sachè a. Mwen timoun nan eskize m pou bri. Ok. Men, men sa m kite a. M ap mete sa. M ap mete sa. Bon, ti kalan. Ok. M ap mete sa timoun. M ap kite sa. Se nou ki la ansanm avè m. Donk, lè w fin kite rès lan pou pwoteje l, ou pliye sachè an. Ha, ha, ha. Wè, ou pliye sachè an la, epi ou chèche yon ti pens. Chèche yon ti pens, epi ou tape l la. Wè la, li rete la tankou li rete kachte. Wè la, li la tankou l kachte. Pa gen pwoblèm. Ok, kounye a m al mete l nan dlo. Dlo an Nou ka tande l ap bouyi la, li vrèman byen bouyi. Ok, gon lòt bagay mwen pa t di nou. Pou moun, pou si yon moun ou pa konn sa, lè w ap mete l lan, m ap mete yon ti kal lwil nan spaghetti an pou li pa, pou si, se pa spaghetti an non, nan makaroni an pou li pa kole. Mete yon ti kal lwil nan dlo an k ap bouyi an. Tankou lè w ap fè spaghetti, tankou w pral fè spaghetti nòmal pou manje, ou ka toujou mete jiwòf, pèsi, lwil, sèl nan dlo an. Men sa ou konnen se pa yon spaghetti nòmal. Anfen, kounye a m pral vire l. E, kiyè bra mwen, m pral vire l. Ok. La, m ap kite l fè yon 8 minit pou l kapab bouyi, pou l kapab kuit. M ap retire l paske m pral pase l nan ti sa yo. Lè m fin pase l, m ap mete l fè yon ti cho ankò. Donk, m pa ka kite l fè mwens tan. Plis tan. Wow! M pa t menm kite l fè 8 minit menm paske m fèmen bonm nan. Bonm a presyon sa yo, yo fè manje vit. Donk, m ap kite l fè 5 minit nan bonm nan fèmen la. Pow! 5 minit se bon. 5 minit se bon. 5 minit se bon. Ouy, mes amours. Kisa m pral fè kounya la? Jan m te di nou an, mwen ap itilize makaroni an, m ap mete yon ti hotdog ladan. Mete yon ti hotdog ladan. M pral koupe hotdog la. An nou koupe hotdog la. Pandan sa ap bouyi a. An ti rense l. Pandan sa ap bouyi a, nou koupe hotdog la. Ok. Ti kouto m nan djenn li la. M retire l pou m kapab voye hotdog monte. Ok. M fann li de mwatye paske m pral koupe yo an kib. Pou moun ki pa konnen kib, m ap koupe yo 4 kare. Ok. M p ap koupe yo twò piti, m p ap koupe yo twò. Anmwey. Mezanmi, kontinye ede m fè travay la. Kontinye ede m, kontinye ede m fè travay la. San nou, mwen pa anyen. Kontinye ede m fè travay la. Kontinye ede m mache. San nou, mwen pa anyen. Jodi a, jan m te di nou an, n ap rete fè manje ansanm avè m la. N ap rete la avè m la nèt, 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 nèt. Pou n fè l avè m. Wè. Mwen fann sa an de ankò. M kapab jwenn ni jan m vle. Ok. An kib. Ok. Jan m vle a m ap koupe l la. Ok. Jodi a Evda pral manje jis labou. M fon savon Evda kreyasyon kanpe l di m. Li santi l ta manje savon an. Evda mon amour. Ou t ap manje savon. Adje, timoun yo, mwen renmen nou twòp, mes amours. Mwen renmen nou twòp. La, nou wè, m fè l 4. Pou m kapab koupe pi vit, m te kenbe l avèk men m. Se toujou menm bagay la. Ok. Timoun, si m di nou yon bagay, n ap sezi. M fin bwè kremas lan. Mari m pa goute l menm. Anmwe. Se pa moun ki renmen bagay dous. Li pa t menm goute kremas lan. M bwè tout kremas lan sou li la. Al poko konnen si l fini non. Si l al de yon ti kal pou l bwè la, mwen mele. Tèlman renmen kremas, guys. M tèlman renmen kremas, timoun. M pa konn menm, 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 menm. M gentan fin bwè tout kremas lan. Kote Edsiluma? M pran visye sa. Edsiluma e visye, l pap kite m. Ok, m ap vide l nan ti veso te an. Edsiluma pap kite visyez. Ay. Lè l ap gade videyo sa, l pral mete pou mwen. Kòman m fè di l visyez? Kòman m fè di l visyez? Kòman w fè di m visyez la? Kòman w fè di m visyez? Bon, ok. Sa se. Ok. Ouvri sa yo, mezanmi. Ooh, Jezi, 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 Jezi. Macaroni. Tankou lè n ap gade l la. M panse li bon la, m ap mete l atè, m ap etenn dife an, paske m ap pral pase l nan ti bechamèl la, e m ap kite l fè yon ti tan sou dife an, m ap retire l kounye a. Donk se sa. Bon, mwen òganize dife an timoun, m ap retounen. Ok, mwen fin koupe, sa se krèm di lè an. Ok, mwen wè ki sanble. Li vrèman près. Li vrèman près, près, près. Ok. Peti pwa ansanm avèk peti mayi an. Nou konnen moun ki renmen ap gade lè m ap fè manje sa yo, nou konnen m p ap kite dlo an nan yo. Donk m ap koule dlo an pou m retire konsèvan an ki ladan l lan. M pa konn sa yo mete ladan l, m p ap janm itilize l nan manje. E m ap rense l. Ok. Bon. Sa pwa ansanm avèk mayi an. Hot dog lan. Kounye a, kisa m pral fè? M pral mete yon ti bè nan chodyè ki sou dife an. Mete yon ti bè ladan. Mete yon ti bè, m mete bè sèl lan ladan. Ok. Lòt bagay ankò, m ap konseye nou toujou chode hotdog yo. Kounya la, m pral chode hotdog lan. Mwen te bliye chode l depi lè m te mete spaghetti an krize an. Kounya m al oblije di ke rad se pwa. Kounya la, m ap oblije chode hotdog lan, pa pou lòt rezon, jis pou m kapab retire dlo an ki ladann nan. Paske mwen pa renmen dlo an. Jis pou m kab retire dlo an, m ap chode hotdog lan. Se pa dlo k nan hotdog lan m te vle di non. Jis pou m kapab retire gou an, m ap chode l. Kite l fè yon ti bouyi pou 5 minit pou m kapab retire 3, 5 minit. Pou m kapab retire gou an. Gou ki ladann nan m pa renmen l. Pou m kapab retire l. Jan m ap gade la sa se pwa avèk mayi an. Mwen menm m poko fin fè manje an, kòm m abitye fè l konsa deja. M gentan santi m ta manje. M panse si n ap fè l tou, n ap santi nou ta manje. Ay. N ap santi nou ta manje l. Si n ap fè l tou. Kite mamit lan la pou m jete l. Oh. Ok. L ap bouyi la. Èske lwil lan twòp? Bè a bay twòp lwil, je ne sais pas. M panse l sifi. Bon. E mes amours, sa yo, jan m di nou an, mwen pa itilize nan salad m nan, paske mwen pi renmen hotdog nan plas salami, nan makaroni sa yo. Mwen pa itilize hotdog lan, mwen pa itilize farin nan, jan m te di nou an. Mwen te mete farin nan la jis pou m kapab bay yon eksplikasyon si gen yon moun ki ta renmen fè l, ki pa jwenn krèm sa, ou ka toujou itilize farin, lèt, epi ou itilize yon ti bè, ou itilize yon ti zonyon, rache yon ti zonyon tou piti. Si w pap itilize zonyon, ou ka toujou mete bè, lèt, farin, pou kapab fè sòs bechamèl lan. Men si w ap itilize, w ap mete yon ti bè, ou mete chodyè an cho, ou di mwens kastwòl, sa w ap fè l ansanm avèk li an, ou mete l byen cho pou fè sòs bechamèl lan, epi w ap mete bè an, lè bè an fin fonn, w ap fin mete ti zonyon an ladan, ti zonyon an byen kwit ladan, byen fri, epi w ap mete ti lèt, w ap mete ti farin, epi w fè yon pat ansanm avèk li, yon pat tankou sa. Ou fè yon pat ansanm avèk li, epi kounye a la, w ap jwenn li pou kapab mete nan makawoni an, si ou pa gen sa. Ok, si ou pa gen sa, w ap fè pat la. Mwen, mwen gen sa, mwen renmen sa. Mwen itilize sa, men si ou pa gen, ou ka fè sa m di an. L ap ranplase l. W ap fè sòs bechamèl la. Mwen, mwen pa fè sòs bechamèl la paske mwen renmen crème du lait nan makaroni sa yo. Se sa k fè m pa fè sòs bechamèl. Ok. Yon likid ki trè trè viske. Ok. Yon likid ki trè trè viske, li ban mwen. Lè m fin melanje, li byen melanje. Li ban mwen yon likid ki trè trè viske. Tankou yon manba. Ok. Wi. Hotdog la ap bouyi la. Lè hotdog lan fin bouyi la, m ap retire l. M retire li pou m kapab mete makaroni an. Se sa. Bon, m gon bagay m tap gentan, m tap bliye montre nou. Sa se manba, pou moun ki tap mande m pou manba, sa se manba, ok? Se sa, mwen te gentan montre nou yo deja lè m te fè kasav lan. Sa se manba, pou moun ki tap mande m pou manba, sa se manba, ok? Li vrèman bon. Sa se konfiti. Sa son konfiti anana ke li ye. Mwen renmen konfiti anana. Sa se manba. Ok? Donk, si nou vle distrè nou, lè nan fè ti kasav nou, pou nou manje ak ti pen nou, nou ka distrè nou avèk manba epi konfiti. Mwen panse mwen byen eksplike l. Manba konfiti. Jesus. Ok, mes amours, mwen panse hotdog lan fin bay. Kite mwen koule hotdog lan. Ok. Bon. Fon ti debarase. Mwen fin debarase. Mwen fon ti poz. Ok. Nya. Mwen wè kantite makaroni an bay. Yon de po. Si m te mete plis, m t ap gen pwoblèm. Yon de po, yon bout kivèt. Ok. Konnya la, hotdog lan ap bouyi, ban fè nou vizite l. Sa se hotdog lan, l ap fri la. L ap fri la. M ap kite l fin fri, byen fri pou m kapab mete rès bagay yo. M ap gen pou m kapab mete an. Sa k fè mwen pa ka fè nou vizite l byen vizite. Mwen pa ka fè nou vizite chodyè an nan fas. Mwen pa gen kote pou mete kamera a. Epi m pa vle pou l kapab twò sekwe. Sa k fè mwen pa ka fè nou vizite chodyè an byen vizite. Ok mezanmi, se rezon sa ki fè se la nou wè m mete kamera an. Se paske se la mwen jwenn pozisyon pou m kapab mete li pi byen. Ok. Donk, kite l fri la, jan nou wè l ap fri la, m ap kite l fri byen sèk la pou m kapab mete rès bagay yo epi pou m kapab fini. Ok. N ap retounen. Ok. Sa n ap gade la, se hotdog lan k ap fri toujou la. Li fri sèk sèk la. M panse l sèk sèk. Kounya la, mwen pral mete creme de leite. Ok. Kounya, mwen pral mete sa ladan. Mwen pa ka filme ak men an, m p ap ka mete l avè l. M ap oblije kanpe kamera a pou m kapab mete sa ladan. Ok. Ok, kounya mwen fin mete creme de leite la ladan. Kounya la, m ap kite l fon ti jan seche. M ap kite l fon ti jan seche la. Kite l fon ti bon ti jan seche. M pral mete yon ti piman. M pral mete yon ti sèl. Epi, m ap kite l seche. Seche, seche, seche. Lè l fin seche, byen seche, M ap mete pwa a avèk mayi an, apre m mete makawoni an la, m kite l fon ti seche ankò, epi depi tan sa, li prè pou konba. Depi tan sa, nou gentan prè pou konba. Ok? N ap retounen. Ok. Kòm nou ka wè la, l ap bouyi byen, byen, byen bouyi la. Li ap seche. Mwen fin mete tout sa mwen gen pou mete ladan nan, tankou ti piman, ti sèl mwen te di nou an. Mwen mete l ladan, epi mwen kite l ap seche la. Byen, byen seche. Kite l ap seche la, byen, byen seche. Lè l fin seche la, byen seche. Konnya la, mwen panse li seche la, byen seche la. Mwen pral mete pwa a. Mwen pral mete pwa avèk mayi an ladan pou m kapab mete makawoni an answit. Ok. Se konsa. Se konsa. Aprè l ap prè pou l manje. Se konsa, se konsa. Jan nou wè l ap bouyi la, seche la, byen seche. Mwen panse mwen pral mete pwa a la konnya. M pa ka kite l pou l kapab sekwe twòp. Men pa gen kote pou mete kamera an, jan m di nou an. Pwa ansanm avèk mayi an. Mete l konnya. Ok. Konnya la, sa m ap fè. Ok. Fe an ki anba l lan pa yon fe ki twò cho, cho, cho. Ok. Li pa cho, cho, cho. Mwen la, m ap mete fe a yon ti jan pi cho. M ap desann li plis. Mete l pi cho la. Pwa a deja kuit deja, mwen pa ka kite l twòp pou l pa kraze. Nou wè jan fe an cho la. Mwen pa ka kite l twòp. Nou wè jan l ap bouyi. Mwen pa ka kite l twòp pou l pa kraze. Kounye a m pral mete makawoni an la. M pral mete makawoni an la. N ap retounen avèk rès detay yo. Makawoni an, kounye a m pral mete l jan nou wè a. Li vrèman, vrèman cho. M ap mete makawoni an, m ap desann dife an. M ap desann dife an. Ok, m ap desann dife an. M desann dife an, m te oblije ap vire l, m desann dife an. Kounye a la, m pral mete makawoni an ladan. M pral mete makawoni an ladan. Bon, makaroni an ladan la, mes amours. Makaroni an ladan la. Kite l nan ti fe dou sa. Kite l nan ti dife dou. Epi, m panse, m deside m fri yon ti vyann, m fri yon ti bann. Epi. manje jounen m. Pase. Wi, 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 m fin mete makaroni an la. Bon, m ap fè nou vini. Ok, sa se makaroni an mwen fin mete la. Mwen kite l a yon ti fe dou. Epi, l ap fè yon ti tan ladann la. Mwen pral kouvri li yon ti kras pou m kapab kite l ladann la. Makaroni an, yo sòti antye, jan m di nou an, yo pa kraze. Depi ou kontwole kantite w ap mete makaroni an bouyi an, li p ap gen anyen. La, li antye. Ok, konnya la, m ap kite l fè yon ti tan sou dife an la, yon ti fe dou. Epi, m ap retounen pou m kapab montre nou rès, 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 dènye kras la. Ok, mes amours, mwen te kontan ansanm avèk nou. Donk, n ap retounen pou rès manje an. Tchaw, tchaw. Mwa. Bon, jan w gade a, me rès lan. Rezilta final lan rive. Ok. Rezilta final lan rive. Sa se rezilta. Mwen fè yon ti goute l pou nou wè. Gade. Manje a tèlman santi bon, guys. Manje a tèlman bon. Pa gen moun ki pa ta va anvi manje sa lè w ap gade l. Waw. Se vrèman bon. Li gen yon ti piman ladan ki vrèman, vrèman bon. Li p ap vin fè w twò rebitan lè w ap manje l. Konnen lèt rebite moun. Donk, ti piman vrèman bon ladan l la. Pa gen afè rebitan. Waw! Se vrèman bon. Se vrèman bon. Vrèman bon. Waw. Si m kanpe devan nou la, an kanpe m ap manje tout. Vrèman bon. An kanpe an la m ap manje tout. M oblije fèmen l pou m kapab chita. M pran dènye kiyè sa. Non. Se pa ti bon non. Makaroni. Waw. Ti piman bon ladan nèt. Nou pa wè mwen ap manje yon manje epi manje a rete nan gou bouch nou. Epi nou santi se manje l nèt ap kole. Men m pa ka fin pale tèlman m ap pran. M jwenn ti pati graten. Waw! Byen pase la. Nou wè sa k manje a m te vin avè la, nou wè. Si m rete la, m ap manje tout devan nou la. Bon. M ap kite nou la, mes amours. Mwen vrèman te kontan ansanm avèk nou. Nou pase, mwen fè tout manje ansanm avèk nou. Mwen fini l ansanm avèk nou. Donk, kounye a m pral benyen. Epi pou m kouche. Ok. M ap pran yon ti tan pou manje a dijere. Pou m benyen, pou m kapab kouche. Nan 2 zè de tan ankò, m ap benyen. Epi m ap kouche. Poukisa m ap pran tout tan sa avan m benyen? M pral gade yon film. Epi, pou manje a kapab dijere, byen dijere. Apre m ap benyen, m kouche. Donk guys, mwen te kontan ansanm avèk nou. M ap kite nou la, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Tchaw, tchaw, a la pwochèn. Gwo, gwo bizou. Pataje videyo pou mwen. Mwen renmen nou anpil. Priye pou mwen, m ap priye pou nou tou. Mwen renmen nou anpil, mwen konnen nou renmen m tou. Ede m kontinye fè travay la pou m pa kanpe nan wout. Ok, mwen konnen nou p ap vle sa. Donk, kontinye ede m fè travay la pou sa pa rive. Tchaw, tchaw, a la pwochèn. Gwo bizou. Tchaw, tchaw, a la pwochèn.